Guerrier, n ap louvri jounal lan maten an, se avèk operasyon Gason pa kanpe sa a k ap mennen nan Vilaj de Dye. Donk, lapolis fè yon dezyèm kout tèt. Sanble premye kout tèt la te gen ti feblès, men dezyèm kout tèt la, se yon kout tèt gason kanson. Lapolis met pye l atè seryezman nan Vilaj de Dye. Wi, lapolis ki depi samdi ap twoke kòn ak mesye yo la nan Vilaj de Dye, poko genyen bilan, piske lapolis tout yè swa te ankò prezan nan vilaj lan pou te eseye gade kòman yo ta kapab deloje mesye yo. Donk nou aprann tou senpleman genyen plizyè kachèt mesye yo, donk kote yo konn sèvi de baz ki kraze pa bouldozè ki te akonpanye de fòs lòd yo. Donk n ap tann lapolis ki li menm ap genyen pou pwobableman bay bilan de operasyon sa ki ankò ap mennen nan Vilaj de Dye. Otorite yo ki di y ap kontinye ak seri operasyon sa yo aprè Vilaj de Dye, yo pa di ki kote yo prale men yo lese konprann yo prale nan yon lòt zòn ki repite avèk aktivite bandi yo. Avan faz operasyon lapolis lanse sou Vilaj de Dye a, se te wòl Komisyon Nasyonal Dezarmeman, Reyensèsyon ak Demobilizasyon pou fòse gang ak zam yo depoze zam yo. Èske nou ka di nan nivo sa a CNDDR lan pase akote? Avèk nou an liy, Jean Rebel Dorcéna, bonjou. Nou gen lontan nou pa tande komisyon an nan aktivite l yo. Èske komisyon dezarmeman li kontinye ap travay, Dorcéna? Bonjou Pierre Renel, bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Travers, bonjou metè an onn nou, bonjou tout oditè, oditris k ap tande radyo a. Wi, nou kontinye ap travay, nou travay an silans paske gen nouvèl estrateji komisyon an genyen, li mete sou pye e n ap travay sou sa e m panse nan fen dane a gen yon rapò komisyon ap travay sou li pou l bay yon pati avèk près la, yon pati avèk otorite yo paske w konnen. E kesyon sekirite a se yon kesyon estratejik, gen de bagay nou p ap janm ka met deyò. Brèf, se pa pou sa m plis bezwen fè entèvansyon an, se te yon kesyon k ap woule depi tout wikenn nan ki deranje anpil moun konsènan yon djaz ki pral jwe Fontamara. New Look. New Look. New Look ki pral jwe nan otèl Royal Ocean. Nan Fontamara 43. E m ap di tout oditè, oditris radyo Tele Karayib, mwen menm pèsonèlman, mwen pa konnen, mwen pa konn pale avèk moun New Look yo. E moun ki di, bon mwen menm, lè anpil moun t ap rele m, yo di m konsa gon Zagalo di se Dorcéna k pral, ki siyen yon kontra avè l. M mande èske se vre paske menm moun, m t ap mande moun yo, anpil moun ki t ap rele m yo, m t ap mande èske Zagalo a se yon moun osnon se yon konpayi, paske m pa t konnen, paske e pa domèn mwen, m pa antre. Ou pa konn Zigzag? Zigizag. Monchè m pa konnen li, se aprè m ap. Zigizag? Zigizag. Bon, se aprè m ap konnen sa, se lè m wè foto m, foto Guy Wewe e foto moun nan, menm moun nan si m ta wè devan m p ap menm konnen si se li, paske m pa menm konn moun sa ditou ditou. E bon, m ap di w gon kanpay k ap fèt kont CNDDR e kont mwen menm pèsonèlman, sa fè lontan. M pa janm reponn kanpay la, paske pa bliye, nou te atake yon pwoblèm. Men ou pa t siyen, ou pa t siyen anyen, kòmsi pou te jwe de pon, fasilitatè oubyen entèmedyè ant bal sa a e moun k ap fè l lan, ki se Chris Production avèk Zigizag Zagalo? Non, m pa konn bagay sa ditou, ditou non, Bob. Men m konnen, men m ta renmen maten an pou ni Zagalo, ni tout moun k ap tande radyo a, m ta renmen yo rele pou yo fè presizyon sa. E mwen pèsiste sou sa, fò yo fè presizyon an pou yo di kiyès Dorcéna k siyen bagay sa avèk yo a. Paske menm moun nan, Bob, m pa konn moun nan ditou, m pa konn bagay sa menm, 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 menm. Bon, w reponn paske yo di se Dorcéna, men yo pa bay twòp detay. Yo, se Dorcéna tou kout. Wi, non, men kòm se nan CNDDR, donk li gen yon travay y ap fè avèk gwoup ame yo, e piske yo di se Krisla, donk li fasil pou yo fè lyen an. wè ant. Se egzakteman sa, e se paske moun nan pa bay tout rès non an. Zagalo pa di ki Dorcéna, l annik di Dorcéna. Wi, non, men y ap fè lyen an, otomatikman y ap fè l. Yo fè li, epi l ap mache, e l ap mache avèk gran pa, e Bob, ou konnen moun rezo sosyo sa yo, yo gen yon pakèt moun nou menm nou genyen, pa bliye Bob, depi lè n vin nan komisyon an, nou gen yon dosye n te manyen nan peyi a, se dosye zam avèk minisyon. Moun sa yo itilize nenpòt moun, anpil moun ou tande k ap rele nan radyo, k ap pale de CNDD mal yo, se anpil moun nèg k ap vann zam avèk minisyon yo rele paske yo wè bagay la vin nwi yo. Pa bliye Leta ayisyen pran dispozisyon l kanpe, li prèske kanpe anfas tout bagay sa yo paske e sa k fè w wè bagay sa pa pwopaje plis nan peyi a e paske Leta ayisyen pran dispozisyon pou yo kanpe afè katouch la avèk zam nan k ap antre a. Mesye yo panse se nou menm nan CNDDR ki al idantifye yo paske bagay sa te konn vann tankou pate cho, jounen jodi a l vin kanpe. Moun yo ap itilize non nou pou antre nan bagay ki sal. Nou pa janm. Dayè, si n ta gen yon bagay konsa pou n te fè, e pa konsa n t ap fè l, dayè e pa wòl mwen. Anplis, lontan nan ansyen CNDDR la te gen yon gwoup pou lapè, ansyen senatè a te konn jwe nan katye popilè yo, se pa konsa n t ap fè yo paske se lè katye yo ap goumen youn ak lòt, epi pou chèche yon amelyorasyon, pou chèche yon antant antre yo, epi ou ta fè yo, ou ta fè yon bagay konsa, bon, pa gen bagay konsa, nèg la pral fè kòb li, epi mwen menm pou m ta antre nan bagay sa, m pa konnen, Bon, se yon pratikman se yon entèvansyon fè sou tout rezèv, an atandan ke Zigizag Zagalo li menm ta bay tout non, non konplè Dorcéna sa a ki jwe wòl fasilitatè pou bal sa a ki ap fèt nan Royal Haitian nan finisman mwa desanm lan. Dakò? E tande non, kijan w konprann operasyon ki ap fèt aktyèlman nan Vilaj de Dye lan? Nan dènye jou sa yo gèlè pèdi kontwòl vilaj la nèt nèt nèt. Paske bagay la te fin dejenere. Bon, m pap ka reponn ou kesyon an pou ki rezon? Pou de, pou, paske lapolis, nou menm nan CNDDR nou pa vin ranplase enstitisyon ki la yo. E genyen lajistis, gen lapolis k ap toujou mennen operasyon yo toutotan moun nan pa siyen yon akò avè nou, nou pa genyen l sou lis nou pou n pale avè l, nou gen dwa pale avè l men Lapolis ap toujou fè travay li e dènye jou sa yo ou tande enfòmasyon yo sa k te rive anba a ta sanble gen anpil kidnapin k antre anba e lapolis pap kanpe gade e sa w wè la se genlè se yon ti pwent daprè enfòmasyon m genyen anplis dènye bagay pou m fini bon paske mwen menm ou konnen CNDDR la nou gon yon prensip nou mete dènye jou sa yo pou n pa pale nenpòt bagay nan radyo nou pran prekosyon e gon voice yo voye tou yo di konsa. M bay enfòmasyon sou sou Vilaj de Dye gen pon ki koupe bagay sa yo e l ap sikile sou plizyè medya e rezo. Bob, nou menm nan CNDDR gon gwoup ki rele demantèlman anndan komisyon an ki travay bò kote lapolis. Mwen menm nan gwoup mwen ye a m pa travay menm kote avèk seksyon sa paske mwen menm se nan negosyasyon m te ye e m mande piblikman pou CNDDR la bay nèg sa yo dèle, moun ki pa vle pot zam yo pou nou menm pou n fèmen vàn sa. Paske lè a rive, nou pa ka rete konsa, twòp viktim e fòk sosyete a pran yon lòt souf e bagay la ekstrèmeman difisil. Pou kiyès ou mande delè a la a? Ou mande yon delè pou moun ki pot zam yo? A, fò CNDDR bay yon delè pou nèg ki vle remèt zam volontèman yo remèt li. Si yo pa vle remèt li, kite lapolis antre al fè travay li e lapolis la detèmine on ne peut plus. E li pap lan jwèt dènye jou sa yo. Non, si yo tap remèt, yo ta remèt deja nan Sena. Enben, kite lapolis fè travay li, nou menm nan CNDDR nou pa gen anyen arevwa avèk ni sinyati, ni vòt, ni vòys kap sikile yo, kite lapolis travay, nou menm nou la, e se yon komisyon nou ye, yo mete nou la pou n fè reyensèsyon, te gen yon pwoblèm nan peyi a paske pa rapò avèk sistèm e ki pa t rive nan katye popilè yo, nou menm nou te dwe al ede moun sa yo idantifye pwoblèm yo, ede leta kontinye fè sosyal nan katye yo. Men bagay la genlè pa ka mache, ke lapolis fè travay li jan l kapab fè l la paske nou menm nou p ap antre nan sa. Kite lapolis travay. Depi kreyasyon CNDDR lan a rive jodi an, Dorcéna, èske nou bay tèt nou yon satisfecip don travay, yon misyon byen akonpli? Gen travay nou fè, Bob, gen de bagay nou fè, m panse nan konferans ofisyèl nan fen dane a, CNDDR la pral bay de bilan li, lè sa n a idantifye pwoblèm yo, kisa k te fèt, ki kòman bagay yo te ye. Ki idantifikasyon ki fèt, e lè sa a n a wè sa CNDDR la t ap fè pandan peryòd li t ap travay la. N ap tann jou sa. Mèsi, bòn jounen. Aprè divès sektè, se tou pa Core Gwoup la ki ka pa kache preokipasyon l swit ak piblikasyon dekrè sou Ajans Nasyonal Entèlijans ak Ranfòsman Sekirite Piblik lan, ANIH. 2 dekrè sa yo pa kadre ak sèten prensip fondamantal demokratik Leta ki chita sou lalwa epi dwa sivil ak politik sitwayen yo. Se esansyèl nan kominike sa a Core Gwoup pibliye samdi pase a pou di yo enkyè swit ak piblikasyon 26 novanm pase a dekrè sa yo ki pote sou kreyasyon òganizasyon avèk fonksyonman Ajans Nasyonal Entèlijans lan ki se ANIH, epi dekrè pou ranfòse sekirite piblik teritwa nasyonal lan. Dekrè sou ranfòsman sekirite piblik la etann kalifikasyon zak teworis yo sou tèren an, enfraksyon ki prevwa yon seri gwo pèn sòti 30 rive 50 lane prizon. Daprè Core Group lan ki regwoupe peyi tankou anbasad Almay, Brezil, Kanada, Espay, Lèzetazini, Lafrans, Inyon Ewopeyèn, reprezantan spesyal Òganizasyon Eta Ameriken ak reprezantan spesyal Sekretè Jeneral Nasyonzini yo, kominote entènasyonal lan denonse dekrè ki kreye ANIH an ki bay ajans ajan enstitisyon sa prèske yon iminite jiridik total kapital, sa ki bay posibilite pou anpil abi rive fèt. 2 dekrè prezidansyèl sa yo pran nan yon domèn ki se konpetans yon palman, daprè Core Gwoup la ki kwè li enpòtan pou retabli yon palman k ap sòti nan eleksyon lejislativ yo ki dwe fèt san pèdi tan yon fwa kondisyon eleksyon demokratik yo ranpli nan peyi Dayiti. Dekrè 26 novanm lan chèf leta a pran pou kreye Ajans Nasyonal Entèlijans ak dekrè ki pote sou ranfòsman sekirite piblik lan tradwi volonte chèf leta peyi a Jovenel Moïse pou tabli yon sistèm diktati nan peyi a, daprè Òganizasyon Sitwayèn pou yon Nouvèl Ayiti, OCNH. Pou demantle atik nan dekrè a ki kalifye kòm teworis tout moun k ap mete barikad nan lari an pou defann dwa yo ak pou denonse enjistis nan leta a, dirijan OCNH lan raple chèf leta a se nan administrasyon leta a teworis yo. Kòm ka Camille Occius ankouraje prezidan repiblik lan evalye tèt li pou gade èske li menm tou li pa klase nan kategori teworis lan. Repòtaj Wenchel Adrien. Avèk administrasyon Jovenel Moïse lan, nan konjonkti nou ye la, li montre Ayiti entre la dictature et la démocratie. Se entèpretasyon sa a Mèt Camille Ocilus, kowòdonatè òganizasyon sitwayèn pou yon nouvèl Ayiti fè sou kontni 2 dekrè pèsonaj ki nan tèt Leta pran ki pibliye 26 novanm 2020, youn pou kreye Ajans Nasyonal Entèlijans ak yon lòt ki pote sou ranfòsman sekirite piblik. E selon kowòdonatè OCNH la, seri dekrè prezidan repiblik la pran yo ilegal ak enkonstitisyonèl. Dekrè sa yo menm an kontradiksyon ak Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun. Ansanm de dekrè prezidan Jovenel Moïse ap pran la yo, li byen konnen se de dekrè ki pa kadre avèk la konstitisyon, se dekrè ki pa kadre avèk Deklarasyon Inivèsèl Dwa dòm Ayiti li menm li siyen, se dekrè ki pa mache avèk la demokrasi. Nan anpresman pou bay tèt yo tout kalite zouti ilegal pou tabli diktati yo sou peyi a, Mèt Camille Ocilus di li fè konsta sa a nan ajisman ekip sou pouvwa a. Gen yon lòt remak nou fè sou administrasyon Jovenel Moïse la, yo galvode tout mo teknik, yo galvode tout mo syantifik. Lòske nou al gade nan diksyonè pou nou wè kisa teworis vle di, e jodi an pou nou wè prezidan Jovenel Moïse pran yon dekrè kote l di si yon moun ap brile kawoutchou nan lari se teworis moun nan ye, si yon moun ap fè manifestasyon se teworis moun nan ye, bon se yon diksyonè eksepsyonèl, yo envante yon diksyonè, ebyen nan sans sa nou di, se pa moun k ap brile kawoutchou nan lari paske pa gen edikasyon ki teworis, se pa moun k ap mande lekòl ki teworis, se pa moun k ap mande pou genyen yon jistis ki fòt la ki teworis, se pa moun k ap mande pou genyen yon sekirite ki akseptab ki teworis, se pa moun k ap mande pou Leta garanti dwa a lavi ki teworis. E si yo trete de teworis tout moun k ap manifeste pou defann dwa yo kont koripsyon, kont kidnaping ak ensekirite, dirijan OCNH la raple chèf Leta li twonpe l de sib, piske pou li, Vrè teworis yo nan fonksyon piblik la e Palè Nasyonal ta dwe evalye si li menm tou li pa nan kategori sa a. Pi gwo teworis yo se moun k ap detounen kòb Leta. sou non popilasyon an ki di yo pral bay sekirite, yo pral garanti dwa lavi, yo pral bay dwa lasante, yo pral pèmèt dwa o lojman yo popilasyon an viv li, yo pral garanti dwa polisye yo genyen pou yo travay kòmilfo. Yo di yo pral fè sa, yo dekese kòb pou sa, yo pa fè sa vre. Donk pi gwo teworis yo, se anpil fonksyonè nan Leta a k ap detounen kòb Leta. Prezidan ka evalye tèt li, konsyans li ka di l nan ki gwoup li ye. Pou pwouve li pa gen veleyite pou tounen ak rejim baboukèt la, Camille Ocilus fè pèsonaj ki nan tèt Leta a pwopozisyon sa a. Ta swete prezidan Jovenel Moïse, si tout fwa se pa yon plan makab, yon plan diktatoryal li vle mete pou mete baboukèt nan bouch popilasyon an, nou ta swete pami desizyon l ap pran la yo, mwen mande l pou l pran desizyon pou l konstwi yon gran prizon pou lè gran fonksyonè de Leta ki gaspiye kòb Leta, e lè sa a, n ap wè vrèman se pa abi l ap fè, se pa defann l ap defann li, men l ap konbat kòripsyon vre. Parapò ak sèten pèsonaj k ap vante tèt yo kòm gwo doktè k ap vann Palè Nasyonal konsèy pou pwodui fòm dekrè sa yo nan tan sa ki trè diferan ak peryòd 57 yo, Mèt Camille Ocilus konsidere redaksyon seri dekrè sa yo kòm yon desepsyon ki ensilte entèlijans sosyete a. Winchel Adrien, Caraïbes FM. Mèsi anpil Wenchel Adrien. Sou kesyon ANI an, genyen Kolektif Avoka pou Defans Dwa Moun, Mèt Arnel Rémy, ki yo menm genyen pozisyon pa yo sou dekrè sa a. Mèt Arnel Rémy, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Roxy, bonjou Pènèl. Wi, pèmèt mwen di bon anivèsè. Pale pi fò. Wi, pèmèt mwen di bon anivèsè a enjenyè Dominique Jean Marceau k ap fete anivèsè jodi a. E n ap salye majistra Alberic, n ap salye batonye Suzy Legault, n ap salye dwayen tribinal premyè enstans lan. Donk, jodi a, Guerrier, non pa m se Arnel Rémy, mwen se avoka nan bawo Pòtoprens e responsab Collectif des avocats pour la défense des droits de l'homme. Alò, maten an, nou menm o nivo di kolektif, nou te vle fikse pozisyon nou sou dekrè 26 novanm 2020 sa. Alò, Guerrier, fò w konprann ke dekrè 26 novanm sa, se yon danje pou la République d'Haïti. C'est un danger national. Poukisa m di sa? Dekrè sa, li, dans sa nature et dans son essence, li enkonstitisyonèl. E 73 atik ke dekrè sa genyen, Guerrier, vyole, 1, la Déclaration universelle des droits de l'homme en son article premier, ki di ke tous les gens naissent libres et égaux en droit. Atravè dekrè sa, swadizan moun ke yo pral rele ajan yo, yo dispoze, Guerrier Dieuseul, d'un pouvoir supralégal. Sa vle di, se yon ekip bann moun yo pral met la, ki pa pè anyen, ki pa gen pou yo bay redevans a pèsòn, ki pa gen pou yo bay rapò a pèsòn, sof le président de la République. Guerrier, lè w al gade nan atik 72 lan, atik 72 lan di w ke tout recours contre ces agences dans l'exercice de leurs fonctions est irrecevable, et ce, avec l'autorisation expresse du président de la République. Sa vle di kisa, Guerrier? Sa vle di moun sa yo ke yo rele ajan yo, yo gen dwa antre lakay ou, yo fè sa yo vle, yo fè egzaksyon ke yo vle, sou kouvè de non sa yo rele ajan an, epi l ap di w se dans l'exercice de ses fonctions. Men kounye a nou menm kòm avoka, lè yo di w ke tout moun ki vyole lalwa, ki fè des infractions dans l'exercice de leurs fonctions, yo sipoze reponn pa devan lajistis. Men, mwen menm kòm avoka, ki wè ke dekrè sa, li enkonstitisyonèl. Dènye atik nan dekrè a, Guerrier, gentan retire posibilite sa wi. Li di toute action contre l'ANI est irrecevable. Sa vle di, mwen menm ki ta pral atake dekrè sa pou enkonstitisyonalite, sa vle di, yo gentan retire pouvwa sa. Sa vle di, dekrè sa vyole ce qu'on appelle le droit d'accès à la justice. Se premye dekrè mwen mwen wè ki au-dessus de la Constitution. Or que, Guerrier, lè w prale nan prensip yerachi dè nòm nan, suivan piramid de Hans Kelsen nan. Li di w, un décret ne doit pas être au-dessus de la Constitution. Men nan dekrè 26 novanm sa, Guerrier, se sa m wè la wi. Men, lè w pral gade ankò, ann al gade. Yo di w yo bay ajan sa yo abilite pou yo itilize des faux noms, fausse qualité. Mwen menm kòm avoka, èske m ka kite yon bagay konsa pase? Non, men kisa n ap fè pou konbat sa, pou anpeche sa, pou anpeche aplikasyon l? Kisa n ka fè? Non men, Guerrier, nous sommes obligés de faire ces interventions paske dènye atik la, Guerrier, yo retire pouvwa pou m ta atake dekrè a tribinal. Se sa yo di m la. Donk, se ce scandale, wi, ki, il faut crier au scandale parce que on nous retire cette possibilité d'attaquer ce décret par devant le tribunal. Yo di w tout recours est irrecevable. Menm lè w konnen dekrè a c'est un acte administratif. Epi, nou menm kòm avoka ki te gentan prepare nou pou n al atake dekrè a pa devan la Cour supérieure des comptes, pa devan le tribunal administratif. Dekrè a di, ou pa kapab ankò non zanmi m. Sa di se yon dekrè ki aplikab dès sa piblikasyon, sa di tout rekou pou n ta fè devan tribinal, yo retire l nan men nou.